Okay, hi guys, hi everybody. And welcome to the live. Welcome and thank you for coming. Hi everyone and welcome. Let me take that off. Welcome, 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 welcome tout moun. Bienvenue. Kòman nou ye? Mèsi paske nimewo 1 Salomon. Thank you so much. Moun ki di wi a non nan lis la. So, wow, nou gentan gen ase moun nou bezwen pou nou kòmanse. Bonswa tout moun, good evening, kòman nou ye? Nou wè tit live la deja, se n ap pale, nou gen 2 sijè aswè a. So, èske non w nan lis mawozo yo? Epi èske nou te konnen Ayiti gen dyaspora tou? M pa konnen si nou te konnen, avèk si nou pa t konnen. So, nou vle m pale de mawozo yo avan oubyen lis dyaspora? Oh, avan tou, nou, tout moun ki te afekte nan earthquake ki te pase a, nou just di yo pa dekouraje, nou voye kondoleyans nou. Nou bay èd pa nou jan nou kapab, e dimanch, si Bondye vle, menm si nou pa Ayiti, n ap deplase moun ki pou ale reprezante Male Royal, ki pou al bay èd nou nan ti zòn andeyò kote moun ki pa gen telefòn, kote èd pa menm rive sou yo. So, nou pral voye patisipasyon pa nou dimanch, jan nou kapab. Menm si li pa gwo, bay piti pa chich. So, moun Okay mwen yo, moun ki nan sid yo, n ap panse avèk nou, kondoleyans, lavi pa fini, depi gen lavi gen espwa. So, toujou kontinye goumen pou nou make it. So, an nou pale. Èske non ou plase? Èske non, èske ou fè pami mawozo? Anpil gason pa, tout moun toujou ap di konsa, oh, defini mawozo, defini mawozo, defini mawozo. Pa gon moun ki konn vrèman definisyon mawozo a, men mwen menm mwen ba l definisyon pa mwen. So, pa bliye, m poko wè Martin, gen anpil moun pa wè Joe. M poko wè moun Jerem pa Jerem yo. Si n ap monte, welcome. E si n pa monte tou, lè m fini avè live la, m ap monte, m al joure nou sou gwoup la. Ok, so ann pale. Èske nou plase, èske yo fè pami mawozo yo? Pou nou menm, kisa ki yon mawozo? I don't know kisa ki yon mawozo. Poko janm gen moun ki jwenn vrè definisyon mawozo a. Men chak moun ka defini l nan sans pa l. Men mwen menm Mali, mwen defini l nan sans pa mwen, mwen konnen. Lè yon gason mawozo, avèk lè yon bon mawozo. M gen dwa di se definisyon sa, e poutan se pa de, I don't know why my phone. Se pa definisyon. E poutan se pa definisyon sa mwen genyen. So ann pale. Èske nou pa fè pami moun ki mawozo yo? Tande. Premye, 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 premye definisyon m ap ban nou sou yon mawozo, se yon gason ki ap koze avèk yon fanm ki pa konnen ki pawòl pou l bay fanm nan, li senpleman vin koze avèk fanm nan, pandan l ap abòde moun nan pou l ta, li pa menm avan rive sou moun nan pou l ta chache konnen kijan moun nan rele, nan ki zòn li sòti, kisa, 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 èske l enterese pou yo pataje telefòn, èske l enterese pou pale. Premye sa moun nan fè, li monte sou ou, li vin di ou ki kote l ap travay, konbyen kòb li gen labank, li gen machin, li gen kay, li gen sesit. Nou sonje Arly Larivière te fè yon mizik konsa, tout sa yo se blofè. Y ap kenbe nou lè n ap bay manti. Genyen, m k ap konprann gen kèk ti manti lè w ap koutize yon fanm pou w bay, mwen vrèman gen de fanm si w ba l verite a nan sans sa a, li p ap reponn ou e ou byen renmen l. So gen de ti manti mwen konnen medam nou pa ka di konsa pou mesye yo pa ban nou manti. Gen de ti manti lè gason ap koze avèk nou li ban nou ki akseptab, men mesye mwen menm se yon moun ki vrèman rayi lè yon gason ban m manti. M ap padone yon gason ki twonpe m, men m p ap padone yon gason ki ban m manti, paske lè ou fin ban m manti a, ou pa, m gentan vin pa ka fè ou konfyans ankò, ou vyole konfyans mwen, m pa ka fè ou konfyans, m pa ka avèk ou. So m ap padone yon gason ki ban m, ki twonpe m pli, avan m padone yon gason ki ban m manti. W ap koze avèk mwen, gen kèk ti manti ou ban mwen, yes, yo akseptab. Le jou m fin reponn ou, cheri, ou konnen men sa m te di w ki pa t verite, men sa m te di w ki pa verite, m pa yon moun ki mal konprann, m ap konprann ou e m pwomèt ou m p ap kite w pou sa paske nou pa t ansanm lè ou te ban m manti a. Se lè nou ansanm m pa bezwen manti a nan bouch ou. So, w ap koze avèk moun nan, ou plen l manti. Ou plen l manti. Pa vre? So, ou fin bay moun sa tout manti a, ou gen sa, ou posede sa, ou posede sa, e poutan se manti, ou pa genyen l vre. Kounye a la, Ou vin renmen avèk moun sa, ou gen dwa te panse se nan vi moun nan ou prale pou al fè yon kou, epi lè nou vin renmen, nou vin damou, nou vin ansanm. Men imajine w pou w wè, tout manti sa yo te ba li, ou te gen kay, ou te gen machin, ou te gen kòb, ou gen sesi. Bon mezanmi, ou vin renmen avèk moun nan, li pa ba w anyen. Èske ou pral gen kè pou kanpe devan moun sa? Kijan w ap santi w? Nan ki fason? Nan ki nivo li vo sou moun, I mean, nivo je chèch sanwont lan? Men, kijan w pral kanpe pou gade l, ou di moun nan ou gen sesi, ou gen sela, e lè kat mare twa tankou nou renmen, pou moun nan gade se nan kwen kay manman w ou ye, rezon fè ou pa t ka mennen l lakay li paske ou gentan manman w pa vle w mennen moun lakay, oubyen timoun lakay ou frekan, oubyen sesi sela, ba ou pa vle pou yo ba w. Gen de manti pou nou avoid. Ou se yon jèn gason ou pral koze avèk yon fi, ou pa pral tankou ou pral mande fi a pou w ap adopte l. Gen de manti ou pa bezwen bay, ou gen sesi, ou gen sela, pa paske pa gen moun ki fèt avèk anyen, ou fèt avèk de men w, de pye w, ou vin travay pou gen sa ou bezwen. Se nòmal si ou pa gen w al koze avèk yon fi, ou gen dwa pral koze avèk yon fi, nou renmen, aprè sa ou pral travay pou w chache pou gen madanm, pou gen madanm. Men ou pa bezwen pral di konsa m gen machin, m gen sesi, epoutan lè w gade se nan estasyon machin yo w kanpe, e w ap tann machin pou fè sa, oubyen se de yon moto, oubyen w ap viv tèl kote, oubyen gen de manti mezanmi pou nou pa bay, paske se yon wont li ye demen, lè yo vin kenbe nou. Imajine w pou wè w gen sa, w gen sa, w gen sa, w gen sa, epi bon, gwòs vin met pye, nou vin marye, nou sesi. Chak jou Bondye mete pou w ap gade moun sa, w ap di konsa, oh, m te renmen avèk ou paske m konnen w te gen machin. M te renmen avèk ou paske m konnen w gen sesi, m pa renmen w vre. Se yon wont li pral ye, ou pral vin viv avèk yon remò sa, paske ou te fout pitit moun yo manti, ou te di ou posede sa, ou posede sa. Gen de fi ki p ap renmen w paske li santi yon bagay pou ou. Otomatikman, gen fanm se limenna, gen fanm se yo rele sa yo gold digger, ki menm si yo wè yon gason yo pa renmen, men yo renmen sa gason an posede. Otomatikman, w al bay fanm sa manti, ou di konsa ou posede sa, ou posede sa, menm si l pa t renmen w, l ap reponn ou. Menm si l pa t renmen w, l ap reponn nan, e si yon gwòs vin mete pye, fanm sa pa t renmen w, li te renmen w pou sa ou te di l ou posede. Kijan relasyon sa pral ye, se ou menm ki mete tèt ou nan sitiyasyon sa paske ou fout renmen bay manti twòp. So, lè n ap al koze avèk yon fanm, mete gason sou nou, bay verite. Kisa w konnen ki ka pase? Gen de bagay ki ka pase lè w bay moun nan verite. Swa l di w wi l ap renmen avèk ou, oubyen l di w non l p ap renmen avèk ou. Li di w wi l renmen avèk ou, li di w non l pa renmen avèk ou, ou p ap mouri, lavi pa fini. Ou di next, ou move on, w al pale avèk moun. E ou chache yon lòt. So, sispann, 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 m p ap twò peze sou sijè sa, sispann bay manti. Sispann bay manti lè nou pa posede yon bagay pou nou di konsa nou posede l. Sa se premye sa k fè yon gason mawozo. Men ti pati pa mwen an ki pi bèl, koute pa ale wi, men ti pati ki pi bèl m pral ban nou dezyèm, kijan, dezyèm definisyon mawozo nan zye Mali. Ti pati sa tèlman bèl, chak jou. Depi yon moun ap pale avè m de ne mawozo, mwen toujou eksplike, men ti pati ki pi bèl la. E Jules chéri, hi. E, wi, pati a gou, pati a gou, m oblije ri. Tèlman chak lè m sonje l, kite m mete, ok. Ok, yes, ok, m serye kounye a. M tèlman kòmanse ri, dlo sot nan je m. M ap pale avèk nou menm jèn gason ki ap viv lòt bò dlo nan pati sa. Nou tande wi? Nan pati sa. Gen yon nivo nou enbesil, gen yon nivo nou stupid, gen yon nivo nou rantre sou moun, gen yon nivo nou gwo soulye, gen yon nivo nou mawozo, nou sipoze yon ti jan diminye nan sa. M ap pale avèk moun k ap viv lòt bò dlo wi, kite m eksplike nou yon ti bagay, pote atansyon, kijan mwen manje lajan yon mawozo. Men avan nou jije m mal, eseye tande istwa a. Tande wi! Tande kijan mwen manje kòb yon mawozo avan nou jije m mal. Tande, eseye tande. Mwen nan yon travay, mwen pran poz lè m rive nan travay, mwen premye rive nan travay, m al travay, mwen pran poz, mwen chita nan kafeterya, m ap manje, kas mwen nan zòrèy mwen, m ap tande mizik byen pwòp, sa pase yon bon ti tan. Genyen 3 jèn gason ki chita sou yon tab ki bò kote mwen pandan y ap pale de mwen. Yo pa konnen si m pale kreyòl paske m pase m salye yo an anglè. Yo di m konsa, o, li sanble yon Jamaican, li sanble yon Afrikèn. So, yo chita sou tab laba a, premye sa mawozo ayisyen yo gen nan yo, depi yo wè yon fanm vini yon kote, yo gentan ap fè règleman sa k ap koupe avan. Yo chita sou yon tab, m chita sou yon tab, men nou tou pre. Yo gentan ap pale, ah, mwen k ap koupe l avan. Ah, monchè, mwen k ap plimen bouzen avan. M ap plimen l avan epi je m la, y ap pale de mwen, m pa di anyen, m kite y ap pale, yo pral plimen avan. Chak lè je m tonbe avèk je yo, yo gade m, yo di m hi an anglè, yo di m konsa, oh, n ap pale, n ap di kijan w bèl, men se an anglè, wi, m di yo thank you. Mwen ri, m pa janm repete yon mo kreyòl. So, Oh, gen anpil moun sa yo m p ap li kòmantè. So, m rete la, chak lè je m tonbe nan je yo, y ap di, oh, mwen k ap plimen anvan. A monchè, ou pa wè gwosè ti dèyè ti bouzen an. Mwen k ap plimen bouzen anvan. A, ou pa wè je bouzen an. Bouzen an gon je dous. Mwen k ap plimen l anvan. Chak lè je m tonbe sou je, je chèch yo, yo leve, yo fè konsa, yo di m, yo salye m an anglè, yo di m konsa, se pale n ap pale, n ap di kijan w bèl, kijan w sesit, kijan w sela. M di yo, thank you. Yeah, thank you. Epi m chita la, gen youn ki di konsa, m pral montre w yon bagay, tande, m pral fè w wè, m ap jwenn nimewo telefòn nan. Kòm nou di m p ap plimen anvan, m pral fè nou wè m jwenn telefòn bouzen an anvan pou m plimen l anvan. Li deplase soti sou tab kote li al vin sou tab kote mwen an. Oh, li vin ban m ti pawòl, mesye yo ap di w ap pale mal de ou, sesi, sela, baton bèl, ou pran pòz ou sesit. Wi cheri, ou ka ban m telefòn ou pou m ka mennen w soti? M di wi papi. M ba l telefòn mwen. Nan apremidi, lè nou sot travay, li di m nou pral manje, li mande m nan ki restoran nou pral manje. Mwen chwazi yon restoran se sou dlo, sou yon bato pou n al manje. Lè m fin ba l nimewo telefòn mwen, l ale sou chèz kote l te a mesye yo, l di, a, m te di nou m ap plimen bouzen anvan. Men l ban m telefòn li. Aswè a m ap soti avè l, m depanse yon 40 dola pou li, epi m pase nan otèl, m plimen l anvan. Epi chak lè je m tonbe avèk je visye yo, yo fè m konsa, m di, yeah, m di hi. Yo pale, lè nou fini n ale, yo pale, yo pale, m di, yes, hi. Yeah, w ap plimen anvan, vin plimen m. Se yon piyay, koukoun nan e koukoun ou li ye, vin plimen m. Apre sa, lè m rive lakay mwen, li di m, èske, li rele m nan telefòn, nou pale, èske l ka vin chache m devan lakay mwen, m di non cheri, e ban m yon kote n ap pake machin nou nan yon restoran, nan yon kote piblik, apre sa n ap kondwi ansanm. M pake machin mwen nan yon kote piblik, Mawozo a ale, l al lwe, lè sa a Mercedes te, nou te pran machin Mercedes pou anyen, l al lwe yon machin Mercedes apre travay li fout pou l vin pran m. Lè m antre anndan machin sa, premye brezon m wè machin nan pa pou li, l ap bat pou l desann vit pa mwen an, m te santi fredi, nou konnen m anemi depi èkondisyone a ouvè twòp, m santi fredi, peze ti kè w paske gen istwa toujou, istwa yo anpil. Li pou l desann vit machin nan, li pa ka jwenn bouton kote pou l desann vit la, l ap di, ah, cheri, ou konnen m pa kondi machin sa twòp, m pase sit, m pase laba, sorry. M di, it's okay, an anglè, pa gon mo kreyòl. E sa k fè m di konsa, men mawozo nan k ap viv lòt bò dlo, ou wè moun nan nwa paske m pa pale, paske m pa abòde an kreyòl, sa pa vle di mwen pa ayisyèn pou sa, m gen dwa pa chwazi pale kreyòl, se nan Amerika n ap viv, m wè w, m salye w an anglè, epi di yon moun hi, di yon moun good morning, good afternoon, se pa kòmsi se anglè li ye, salye w salye moun nan. Apre sa, lè m di l, ok, pa fè diskisyon, kite machin nan vit machin nan monte, ann ale. Lè nou rive, n al manje sou yon restoran, nan yon restoran ki sou dlo, sou yon bato, l ap kouri avè w nan tout kote. Lè yo ban m bagay pou m chwazi, moun yo ban m meni an pou m chwazi, m pase, m pase, m chwazi sa k vann pi chè a. M chwazi manje k vann pi chè a, m chwazi ji ki vann pi chè a. Lè nou fini ankò, li di, cheri, ou konnen premye fwa lè m soti avèk yon moun, m bezwen upgrade. Si nou soti an tèm, m ap koze avè w, m bezwen pou nou vin mennaj. M di, cheri, talè. Apre sa, nou mache, l achte ti kado pou mwen, apre sa, n ale. Telefòn li sone, mesye yo di yo, kòman bagay la ye? Bouzen an genyen, an mwen gentan plimen. Li di, a, m ap fin bay manzè manje, m ap fè l dous, m pral plimen. Yes, baby, nou pral plimen. Lè nou fini, li di m konsa, e fò n al pase yon ti tan ansanm. M di, cheri, ou konnen kote m te pake machin mwen an, al lage m la epi m ap swiv ou pou n al nan otèl la. So, pandan nou nan machin nan, n ap ale, telefòn li sone, li mete l sou spikè, mesye yo rele l, mesye yo di, ou pa di m non, monchè, èske w gentan plimen, èske w fè videyo ou te fè, ou t ap fè yo? Li di, a, bouzen an pral pran machin li, nou pral nan otèl. Li di, m ap fann manzè aswè a. M di, enben, oke, nan kè m. M chita, chita m konsa. Lè l ap pale, chak lè je l tonbe avèk je m, hi, hi, baby. Yeah, sa wè. Yeah, chita, chita. Manman m rele m, m pa ka pran telefòn nan, paske manman m, depi w pale anglè avè l, l ap joure w. M pa pran telefòn nan. Lè telefòn sone, sèl moun ki pou m pran apèl, se moun k ap pale anglè. Apre sa, lè l rive kote pou l depoze m pou m pran machin mwen an, epi lè li di m yon bagay, li mande m èske, non, pandan l fin peye, lè moun yo fin peye l pri, m t ap bliye di nou ti pati sa a. Pandan pri manje a fin rive, epi lè nou prale, yo di l men ki pri manje a ye, li tèlman sezi, li di, woy fout! Mezanmi, kòb pou m al peye bil kay la, madanm mwen ap resi touye m. Vagabon an gon madanm ki fenk fè yon ti pitit, ki yon ti pitit tou blanch, pou l al, kòb pou l al peye kay wi, l pran l pou l al depanse pou l ka plumen yon moun li pa menm konnen. Li di, mezanmi, madanm mwen ap fout tou touye m yon fwa, Jezi Letènèl. M pa di anyen, m te ka ri wi, m pa ri paske se plimen m pral plimen, ou depanse kòb pou peye kay madanm ou cheri, depanse kòb pou al plimen m ale. Lè l fin rive kote pou l ale pou m al pran machin nan, sa k fè m pa t gentan fè l konnen ke m se Ayisyèn, e paske w konnen l ap kondwi, m pa t ale a machin mwen. M pa t ale a machin mwen, m pa vle lage m nan lari a. Men, lè m selibatè, lè tankou m pral nan restoran avèk moun, n ap sòti pou aprann konnen mwen, depi w di m, m di w wi, m ap sòti avèk ou cheri, cheri doudou m nan, menm si w wè m pa gen kòb sou mwen, kat kredi mwen la konsa, m etire po telefòn nan, m mete kat kredi mwen la, epi m foure l anndan an. M mete kat kredi mwen la, m foure, avèk menm si on 20 dola oubyen 50 dola, m mete l la, m foure l, m pa janm sòti avèk yon gason pou se ou menm m pral fè fon, pou vin mennen m, si nou pa, nou sòti l pa pase byen, ou pral kite m nan lari a. Chita, chita, tata, chita pou m tande. Epi lè l fin lage m kote l lage m nan, pou n ale, pou m al pran machin pa m nan, pou l al nan otèl, pou l al plimen m. Li di, lè mesye yo rele li, apre sa, lè l di, cheri, orevwa, men se an anglè l di, cheri, orevwa, m ap tann ou. Peze ti kè yo timoun, paske istwa, m petèt si mèt istwa a pa anba l, l ap tande. So, lè l di m orevwa, li di m n ap rankontre nan otèl la, m di, lè sa a, m pale kreyòl avè l, m di, pa gen pwoblèm non. N ap rankontre nan otèl la, wi. M di, epi tou rele mesye pa w yo pou di yo ou pa t plimen. M di, paske si ou pa gentan rele yo di yo pa plimen, lè m rive nan travay la demen se m ap abòde w an kreyòl, m ap di w pa plimen. Misye gade m, li gade m, li di, ou pale kreyòl? M di, men cheri, se kreyòl m fenk pale avè w, se an kreyòl m di w. Li di, Mali, ou pale kreyòl? M di, yes, cheri, se kreyòl m fenk pale avèk ou, fèt grandi Ayiti. Yes, e kreyòl. Misye tèlman sezi l gade m, lè m mete men m la konsa, m wè l ap bat, m di sèke l pa mouri, m di enben m ale. Apre sa, avan m ale, m di konsa, sa se yon jès mawozo li ye. Ou pa ka wè yon fanm pase, sa se frekan l ye tou. Ou wè fanm nan pase, paske m pa abòde w an kreyòl, ou gentan fè, nou gentan fè plan, lè ou fin plimen avan, kounye a ou pral pase m bay lòt la, ou pral pase m bay lòt la pou n al plimen, kòm se yon fanm krèy. Mwen manje kòb la. Li di, bon, ou tande m ap pale, m di w konsa se kòb pou m al peye bil kay mwen epi ou toujou pran l. M di, e pa mwen ki te mande w non, e mande w te mande, men plimen w ta pral plimen. M pran, m manje, m te grangou, m manje. Apre sa m ale, m di l, epi, depi w pa di w pa plimen, mwen menm m ap di w pa plimen. Nan demen m al travay, m pa wè l. Apre demen, m pa wè l. Demen ankò vini, m pa wè l. Lè mesye yo mande m sa k pase, m di l, m reponn yo an kreyòl, m di, paske nou pa t konnen si m t ayisyen, nou t ap fè randevou kiyès ki t ap plimen avan, enben l pa plimen, m manje kòb pou l te peye a, epi m tande l di madanm li fenk fon timoun. Sa, men kijan m manje kòb on mawozo. Si nou joure m, si nou joure m nan sans sa, sa se pwoblèm pa nou paske m pa t rele. E plimen w ta pral plimen, ou wè m ou gentan vin di m ou pral plimen, then vin plimen. Sa se yon mawozo. Men dezyèm mawozo a. Men dezyèm mawozo a. Twazyèm mawozo, moun ki mawozo. Twazyèm moun ki mawozo, eskize m, moun ki di moun Pòdepè pou lavi a, nou pral lave m paske tout sa m ap di nou e gason Pòdepè. Eskize m wi. Avèk yon kote sou zòn, ah non, non, yon kote ki Latrèl, gen anpil mawozo la tou. So, pou nou ale an mòd Dezirab, pa Dezirab ki di sa menm, ya, pou istwa a ka kontinye. E pataje live la, wi, pataje, paske fò mesye yo kite mawozo. Fòk mesye yo kite mawozo. Depi m son jèn fi, mwen menm mwen pa leve an Ayiti, mwen leve nan Amerika. Avan pou m renmen avèk yon gason, vin koze avèk mwen, nou sòti. M pa di nou pral nan bal, nou pral nan otèl. Nou gen dwa sòti, n al pwomne, n al manje, n al bwè krèm, n al sesit. Nou gen dwa fè anpil, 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 anpil sòti avan pou m ka aprann ki jan de moun ou ye, pou m ka wè ki jan ou konpòte w. So, m ap di nou konsa, imajine w wè pou yon gason, w ap koze avèk yon fanm. Yon mawozo vini, li vin koze avèk mwen. Li vin koze avèk mwen, wi. E gon yon fèt ki ta fèt, li mande m si m prale, m di wi, m prale nan fèt la. Li di m konsa, èske m ka fè w kado kòb pou achte rad? M di m gen rad wi deja, men si w vle ban m kòb la, m pa gen pwoblèm. M p ap mande gason, depi w ban m, depi w ofri m, m ap pran l, paske m pa mande w epi w pa ka manje m. E pa mwen ki te di w konsa, cheri, ban m kòb sa a, epi m ap renmen avèk ou, men m ap soti avèk ou. Depi w lonje men w ban m kòb la, Bondye nan syèl la tande, m ap pran kòb la, m ap manje l, epi w al chèche pou w manje m. Lè w pral chèche pou manje m nan, al manje m, paske se, m pa t mete men nan, m pa t mete zam nan zòrèy ou, m pa t di w ban m kòb m ap fè sa, m pa t di w ban m kòb m ap fè sa. Se ou menm ki ban mwen l, ou ban mwen l. Bon, wè, mwen menm se yon bagay, menm si yon gason wè m pou la premyè fwa, w achte yon bag, ou ban m, ou di cheri, m yon bag, m ap pran bag la, m ap mete l nan dwèt mwen, m ap di w m ap pran bag la, m p ap pwomèt ou anyen, m ap vann li pou m pran kòb la, paske nou sipoze kite mawozo, paske nou pa konn yon fanm, nou pa gen okenn enterè nan fanm nan, nou gentan ap envesti ladan l. Men, welcome Sanda. M te gen sa pou yo, epi gen fo dyaspora, gen anpil dyaspora an Ayiti poko ale. Pataje live la pou moun vin gade, paske mesye yo, nou nan 2021, nou sipoze kite mawozo. Li t ap koze avèk mwen, di m konsa l ap ban m kòb pou m achte rad paske m pral nan fèt la. Mwen menm m pral nan fèt mwen, yo te envite m. M pa t ap al avèk moun, cheri, m gen machin mwen, m ap pran kle machin mwen, m start machin mwen, m al nan fèt mwen pou kont mwen, m pa gen foli al nan fèt ake moun. So, li lonje m kòb, li ban m 1000 dola, li di m men pou m achte rad pou m al nan fèt la. M di l mèsi, pa gen pwoblèm. Nan aprèmidi, li rele m, o si l ka pase pran m. M di pase pran m. M di non cheri, ou p ap pase pran m. M di m ap kondwi, m pral nan fèt la poukont mwen. M di o bon, sa avè w m pral nan fèt la. M di non, ou mande m si m pral nan fèt la, m di w wi m pral nan fèt la, ou pa t mande m si w te ka ale nan fèt avèk mwen. Ou mande m si m prale, m di w wi. Si w te mande m si w te ka ale avèk mwen paske m t ap di w non, m t ap di w non paske m pa t anvi al avèk moun. Wi, lè l kòmanse ap pale, m di baz, m pa gen okenn pale anpil m ap fè avèk ou, m pral prepare met rad sou mwen, m di w m ap kondwi machin mwen. Si w bezwen fè pale anpil, men telefòn nan la, pale avèk telefòn nan paske m pa gen okenn nan pale anpil m pral avèk moun, m granmoun, m di w m pral nan fèt, m pral nan fèt, e granmoun mwen ye. Menm papa m pa ka rele m pou l di m si m anvi soti la pou di m pou m ale, m granmoun lakay mwen, m pa lakay li. So lè m rive nan fèt la, m kanpe kanpe m byen pwòp, nou konnen m pa sou moun, m pa nan danse, m pa nan bwè, depi m sòti nan lari, mwen pa nan bwè paske ou pa fè gason konfyans. Mawozo a parèt sou mwen, li pa di m bonjou, li pa mande m anyen, anyen, anyen frè m avèk sè m yo. Li senpleman rale men m pou n al danse. Piske m te wè gen moun la m pa vle fè l wont, m gade l nan je, m di w wè sa w fè a la, Bondye nan syèl la tande, epi jan l rale men m nan m kanpe, kout jenou m nan tou, tou pre la. M te ka senpleman moute jenou m konsa, m fout yon kout bagay jenou, epi m bagay m ba yon kout pye nan grenn nan paske w pa manyen fanm konsa. Li rale mwen, aprè sa m di l tou dousman, m di silvouplè, lage, wi m ap pale, m di lage men m paske m pa vle fè w wont devan moun yo. Lè l lage men m, m fin fè ti danse m pou kont mwen, chak gason ki vin mande m danse, m di w konsa lè m ap vin la m pa t vin avèk moun, m pa t vin danse, m fè ti danse m pou kont mwen, aprè sa m ale. Lè pou m sòti m rive lakay mwen, misye rele m, misye di m o sa m fè a se yon jès vòlè l ye, m fin pran kòb li, m pwomèt li yon bagay, m di baz, ou menm ki fè jès mawozo wi, W ap koze avèk mwen, m di w m pral yon kote pou pran 1000 dola w ban mwen. Se pa ban m kòb la ki bagay la non. Se aprè lè m di l m p ap renmen avèk li paske m pa renmen moun sou moun, li di m pou m remèt li 1000 dola l. Ou pa ka fin ap koze avèk yon fanm pou ba yon kòb epi pou vin di m pou m remèt ou kòb ou. Ou pa mande fanm ou depanse kòb pou li back. Se ou menm ki te, ou mande m mezanmi, ou fè yon zèv avèk mwen. Jan moun yo di, m pran kòb mwen. Misye di m konsa, si m p ap renmen avèk li pou m remèt li kòb li, se yon nèg Pòdepè ki fè l. E sa k fè m di nou konsa, menm si yo nèg, bon, wè, si nou panse se manti m ap fè, mwen fanm Pòdepè natif natal. Si yo ta di m konsa pou m chwazi ant pran 2 zan prizon penitansye, 2 zan sèlman wi, pou m gen kowona, oubyen pou m chwazi marye avèk yon nèg Pòdepè pou lavi, bon m ap tèlman chwazi m ap di yo yo mèt ban m tout 2 zan prizon avèk kowona a, m ap pran toulede sa yo tank pou m chwazi marye avèk yon nèg Pòdepè paske m p ap marye avèk nèg Pòdepè, nèg Pòdepè, eskize m se mawozo, m pral esplike nou twazyèm rezon an ki fè m di nou nèg Pòdepè se mawozo. So, ou fin koze avè m, eskize m te di e fanm Pòdepè m ye men nèg Pòdepè nou dwe chanje, nou mawozo. Ou ap koze avèk yon fanm ou ba l kòb paske m di w m p ap renmen avèk ou, misye di m pou m remèt li kòb li te ban mwen an, paske m di m p ap remèt li, li tonbe joure m. Men mezanmi timoun, èske nou wè se mwen menm ki antò oubyen se li menm ki antò? Ou ofri m kòb, m pran kòb, e fanm mwen ye. Ou ofri m kòb, m pran kòb. Li te di li ta pral manje m wi, but sa gen konbyen ane, gen dwa m pa konnen sa e m pa konnen sa dyab la di l avèk sa dyab la pa di l, li pa, li poko manje m, men sa gon bon ti tan, but m pa konn si l ap toujou manje m nan toujou, I don't know. So, istwa sa rete la. So, sa se yon lòt fason mwen defini mawozo. Se, wi, se mawozo ou mawozo ki fè w ka pran l. Wi, tata, an nou ri. Ou pa bezwen mouri cheri kè m. Wi, w ap koze avèk mwen, ou ban m yon kòb, m pa pwomèt ou anyen, ou pa mande m si m ap fè sa pou w ban m yon kòb, epi kon m di w m p ap renmen avèk ou, ou di m konsa, si m pa vle renmen avèk ou pou m remèt ou kòb ou. Non cheri, m p ap remèt ou kòb paske m te gentan depanse l, m pa genyen l. Si m te genyen l, menm si m te genyen l, m pa t ap remèt ou. Kote m pral jwenn li pou m ba ou? M te mande w, ou ban m 1000 dola, m pran 1000 dola. Epi, enben, misye joure m. Men yon lòt fason ankò, woy, sa m deteste nèg Pòdepè pou sa. Hey, I'm doing a live. Yon nèg Pòdepè, tata, moun ki sou jere m yo nou konnen, sa se yon moun ki sòti nan lafami ki vrèman respekte. Misye vin koze avèk mwen. Misye ap koze avèk mwen, wi. L ap koze avèk mwen, bon ti pawòl ap tonbe. M di misye konsa, mwen p ap renmen avèk li. Li kontinye koze, l kontinye koze, l kontinye koze. Lè misye wè 4 mare 3, mwen p ap renmen avèk li tout bon, kisa w konnen l fè? Li mache pran foto mwen, l ap pibliye sou Facebook, l ap di yo, se yon madivin mwen ye, se yon bouzen m ye. L konn ap ban m bèl ti pawòl paske m di l, yon fwa m fè yon live, m mete yon ti bagay kout, Li t ap gade live la, aprè sa l fè screenshot li voye pou mwen, li di konsa, si se mwen menm ki nèg ou m t ap benyen, m t ap kase tout dan w avèk kalòt. Pou yon nèg ap koze avèk mwen pou l di m konsa, si se li menm ki te nèg mwen li t ap kase tout dan m avèk kalòt, m poko renmen non. Ou gentan di m konsa ou se yon nèg ki bat fanm. So poutèt mwen fè sa ou di m konsa, si se nèg mwen te ou t ap kase tout dan m avèk kalòt. Depi lè l di m sa, m se yon fanm ki pè kou, m di cheri, m gentan di w sa deja, m pa renmen w, m pap renmen avèk ou, m ba l vag, paske yon nèg pa ka nan koze pou di m ou pral bat mwen epi pou panse m pral renmen avè w. M pap renmen avè w cheri. Lè m di l m pap renmen avè l, li vin gade vre l wè m pap renmen avèk li, misye mache pibliye foto m tout kote sou Facebook, m se bouzen. Wi! Se nèg, m gon pil nèg Pòdepè, wi! M se bouzen, m se madivin, m se sesi, paske m pa renmen avè l. Men imajine w pou wè, ou te konnen m te madivin, ou te vin koze avè m, e pa vre? Bon, si w konnen se madivin mwen ye, ou vin koze avè m, bèl ti pawòl, bèl sesi, bèl sela, pataje live la paske mesye yo dwe chanje. Wi! Ou vin koze avèk mwen, m di w, pou di m mezanmi, imajine w pou wè timoun, pou nou menm medam. On gason ap koze avèk nou, l di nou konsa, si l te sa, l t ap bat nou lè nou fè sa. Mwen menm, mwen mete bagay kout, misye di m si se li menm ki te nèg mwen, l t ap kase tout dan m avèk kalòt, mwen m konnen m mete bagay kout. Si m al reponn li, m pral pran kalòt mezanmi. M oblije di m p ap reponn paske m pè kou. Depi on gason leve men sou mwen, menm bò kote m p ap ret ankò, m pè l. So, m oblije m kanpe misye pou evite m pa al pran sabò, e m deja konnen m se on fanm, depi nèg la pale, m ap bay repons. M ap bay repons. So, m deja konnen m pral tèlman pran baton, m mete misye atè tou dousman pou l pa kraze. M mete l atè pou l pa, non, se pa on sèl nèg, e plizyè k fè l. Pou l pa kraze a, depi mwa desanm, misye ap kriye pou mwen, m poko janm wè on nèg gen pasyans konsa menm, nèg la gen pasyans. Sou tout kote, depi l wè on moun poste foto m, manzè se on chawonj, manzè se on bouzen santi, manzè se on madivin, tout kalite vye mo sal nou konnen yon gason ap di, pase pou tèt mwen pa renmen avèk li. Sa k fè m pi dous la, li poste sou paj li, li di tout moun li te mete sou yon gwoup mwen te genyen pou retire l, pou m fè l travay pou granmesi. Men mezanmi, m kreye yon gwoup, ou renmen m, ou chwazi mete moun pou l, ou vin koze avèk mwen, m di w non m p ap renmen, m pa fè w travay pou granmesi non. Si w ap koze avè m, depi lè w ap koze a m gentan di w non m p ap renmen avè w, ou kontinye koze, ou kontinye koze. Lè w gade, lè w kontinye koze, ou wè m pa renmen avè w. E pa mwen ki fè w pèdi tan non mezanmi, se ou menm wi ki chwazi. Wi! Se ou menm ki chwazi wi. Misye, jous mesi, depi mwa desanm jouska mwa out sa, misye ap joure m sou Facebook, bouzen. Nou tande de bagay mo sal l ap di, menm nan pati devan l poko menm wè. L ap joure m, yon nèg Pòdepè li ye, men sa se on lòt mawozo ankò. Tou le twa sa, repons sa yo, m di nou an se nèg Pòdepè. E men, sa n ap di m, n ap di m nèg Pòdepè pa mawozo, wi li se nèg Pòdepè natif natal, nou mawozo, nou sòm, jan yo di vèb la, you guys are mawozo. I'm so sorry, but se konsa l ye. Ou pa ka ap koze avèk on fanm, fanm nan di w non, l p ap renmen avè l, epi pou pran joure l. Ti koukou nan m pa m, si m chwazi m di w m p ap renmen avè w, m p ap ba ou l, ou pa gen dwa pou joure m. Yo nan, nou mawozo. W al koze avèk on fanm, fanm nan di w non, l p ap renmen avèk ou, mare pakèt ou, w ale kontinye paske gen lòt fanm. So, depi, imajine w wè, depi mwa desanm m di yon gason non, m p ap renmen avèk li. Si nou wè de bagay sal, misye pran avèk foto m pibliye. On gason, epi pou n ap di m konsa nèg Pòdepè pa mawozo. Men ni, depi mwa desanm m di l non. M pa konn si nou, yon nèg Pòdepè wi. Yon nèg Pòdepè. Depi l wè on moun poste m, nèg Pòdepè, men ni. Kounya la, depi l wè on moun poste mwen, ou wè tankou depi l konnen yon moun, li wè moun sa mete foto mwen, ta di yon bagay Naïs Demaly, l al chwazi l pran foto pa m, li vin joure anba l paske m pa renmen avè l. Ou wè si m te renmen avè l, si nou wè de bèl ti pawòl li konn ap ban mwen, mezanmi, ou se bèl, ou se sit, ou m renmen ou bagay, bèl ti pawòl, le jou m di baz non, ou di m w ap bat mwen, m p ap remake w. Mezanmi, misye pran joure m. Li prèske fou. Bon, kounye a la menm, moun ki pè l yo pa ka poste foto mwen, paske l ap al joure. Depi li wè on moun poste imaj mwen menm, l ap joure moun sa, paske li pa ka gen fanm nan. Sa yo rele fyèv. Wi, pataje l, se yon fyèv, wi, sa yo rele fyèv Mali. E fyèv Mali a sa ye, paske sa se yon jès mawozo. Nou pa ka di m se pa mawozo li ye, pa vre? Ban m esplike nou yon lòt kalite mawozo ankò. Mawozo sa yo se nèg atrèl. Kite m di nou kijan mawozo atrèl ye. Eskize m wi, m ap pale. Depi nou lonmen non m, m ap pale mawozo atrèl. Kot, woy, foto a m genyen l sou telefòn sa, m t ap montre nou foto, but m genyen l sou telefòn sa, m bliye non. Men kijan nèg atrèl mawozo nan sans sa. N ap di m konsa? Nèg atrèl, depi yo vin koze avèk ou, ou pa renmen avèk yo. Depi yo vin koze avè w, ou pa renmen avèk yo, Yo gentan ap mache lonmen non w tout kote, ou se bouzen, ou se sit, ou se move fanm, ou se sit, ou se la. Yo mache di tout bagay mal de ou. Gen yon ti bagay raz ki ap koze, k ap mache lonmen non l, pa menm koze avèk mwen non. Li rele yon moun ki pwòch mwen, li di konsa, a, si Mali te bon fanm, m t ap rete avèk Mali, se m te renmen avèk Mali. Enben, l ap mache lonmen non, men se mennaj mwen li di li ye, nou konnen e mennaj mwen li ye, pa vre? Mwen gen pou m al nan zòn bò lakay li, le jou mwen wè l, m ap pase lakay li, m ap chita bò kote l, m ap di, cheri, kòman w ye? Kòman w sesi? Menm si m ta vini pami nenpòt 150 moun, m ap di l konsa, kòm ou t ap mache di konsa w te renmen avèk mwen, men mennaj ou, wi, m ap tonnè kraze m, se mennaj mwen li ye, m ap parèt, m ap chita bò kote l konsa, m ap di, baby m, kòman w ye, mennaj mwen ye, mennaj mwen ye, pa vre? Nou renmen fanm nan, nou pa ka gen fanm nan, n ap mache lonmen non l, sa s on mawozo. Nenpòt gason ki ta mache lonmen non m di konsa w renmen avèk mwen, lè m wè w nan lari, m ap salye w an tèm ou se mennaj mwen, paske se ou menm ki di w se mennaj mwen. Le jou m ta wè misye, m ap parèt, m ap chita bò kote misye, m ap di cheri, kòman w ye mennaj mwen, kòman w ye amou, paske se ou menm k ap mache di moun konsa m renmen avè w. Dayè, si m renmen avèk yon gason, se mwen k pou kite w, ou pa ka kite m. M p ap fè w anyen ki mal non, e mwen k pou kite w. Ou mèt te di m ou kite m, toutotan m poko di w mwen kite w la, ou pa ka kite mwen. Pran m pou moun fou, I don't care. So, piske l di li te renmen avèk mwen, m pa t di l m te kite l, so li se mennaj mwen. Se lè m ta wè l pou m ta di l m bezwen kòb pou l pa ta ban m kòb, m nèk kraze m, m ap fout yon kout pye nan grenn, paske nou pa gen dwa ap mache site non pitit fi moun pou granmesi. Se mawozo l ye. Ou wè fanm nan nan lari w ap koze avè l, li chwazi yon lòt moun, paske l pa chwazi w al pale l mal. Sa se mawozo, gwo soulye. Gwo soulye sa ye, kite mawozo. Nèg atrèl. Pa gen nèg bon, nèg Pòdepè frekan, yon sèl bagay ki pou nèg Pòdepè, nèg Pòdepè gen frechè. Sa a vre, m ap di nou sa, nèg Pòdepè, yo pito pa manje pou yo fre, men nan sans mawozo a, yo mawozo depi yo te ba w kòb, m di w. Depi yo te ba w kòb, yo kite avèk yo. E moun k ap joure yo, nou mèt joure, m welcome tout joure, joure, live la cho lè n ap joure. So, depi yo te ba w kòb, menm si w te marye avè yo, menm si w pa t marye avè yo, whatever sa li ye, fò w remèt, depi w kite avè yo, fò w remèt yo kòb la. Depi y ap koze avèk ou, yo ba w kòb, yo depanse yon kòb sou ou, ou pa reponn yo, fò w remèt yo kòb la. Yo mèt pa gen sa, y ap mache di yo gen, y ap mache di yo gen, y ap mache di yo gen. Mwen menm m s on fanm, depi w di m konsa w gen sa, w gen sa, w ap pale avèk mwen, m ap wè l wi. Bondye nan syèl la tande, w ap montre m paske w di w te gen l, fout sispann bay manti. Sispann. E lè nou depanse yon kòb pou yon fanm, se gason nou ye, gason rete gason. Lè sa pase mal. E oh, m gen chans avèk mawozo. Se sou gwoup Jere m ma jere m nan pou n ale. Men Tata Jan la, poze Tata kesyon. E lè nou depanse yon kòb nan yon fanm, lè sa pase mal, reziye nou, se gason nou ye, fèmen dan nou, pa al joure avèk yon fanm paske nou te depanse yon kòb pou li, pou n al nan joure avèk li paske l chwazi pa renmen avèk nou, pou n ap mande l lajan. Depi w te ban m lajan, m pa mande w, depi se m p ap mande gason. Ou pa nèg mwen, m p ap mande w. Nèg mwen cheri, yes cheri, depi w gen kòb la ban mwen l, m ap pran l, m p ap manje w non, m ap mete l yon kote, m ap fè sesi, m ap fè sela, m pa yon fanm ki gaspiye. Men yon mawozo ou vin koze avèk mwen, ou vin ofri m kòb, panse ou ka achte mwen cheri. Lajan pa ka achte m, m travay, depi m piti, papa m abitye m avèk li, m travay, m sesi, men ou pran pòz mawozo, ou vin koze avèk mwen, se lajan w mete devan. Depi se ou menm ki pran l avèk men pa w, ou ban mwen l, m ap pran l, m ap manje l. Ale lakay dyab pou al manje m, dyab la sipoze mande w, èske se Mali ki te di w konsa, si w ba l kòb l ap renmen avèk ou? Non, m pa t di w sa, men kijan l ap fè manje m, mezanmi, m inosan. Kite mawozo. W ap koze avèk yon fanm, fanm nan pa renmen avèk ou, li di w non l p ap renmen avèk ou, se pa lafen di monn, paske w al koze avèk yon fi, se pa poutèt ou leve w al koze a, pou w gentan konnen o m al koze m ap bon. Non, moun nan di w non, bay vag, ou pa bezwen ap mache joure moun nan pou w ap, dayè gason pa konn joure fanm, e masisi k joure fanm. E masisi k joure fanm. M pa mafya. Oh, Big Mawozo resi la. Oh, ou la wi, m pa mafya, depi w ban m kòb la m ap pran l, ou mèt rele m mafya. Jan w rele m mafya a. Depi se pa mwen menm ki mande w peze, si nou wè rès pati live la, l ap bèl. Depi nou pa peze ti kè yo, m ap oblije kanpe live la paske nou mechan twòp. Pataje l. E pataje li epi peze yo pou m ka wè nou la, epi kite kòmantè, nou konnen mwen fè kòmantè espesyalman moun ki te bon. Yes! So, men sa m ap di nou, n al koze avèk fanm nan, fanm nan di nou non, se pa lafen di monn, pa nan fè pale anpil, pa al joure fanm nan, al koze ak yon lòt, w ap jwenn yon lòt. Nou te depanse yon ti kòb pou yon fanm pandan n ap koze, bon, men sa m konnen an, lè se gason nou ye n al koze avèk yon fanm, nou depanse yon ti kòb pou fanm nan san ke nou pa t gentan bay menm yon ti tap, nou pa t gentan fè yon ti manyen, nou pa t gentan fè yon ti bo. Se gason nou ye, nou sipoze fè tout sa ki depan de nou pou lòt moun pa konnen si nou depanse kòb san nou pa plimen. Pou misye kanpe l joure avè m, bon li menm rele fanmi mwen di konsa l te ban m tèl kòb m pa vle renmen avè l pou m remèt li, papa m di baz, monchè, ou pa t renmen avèk moun nan li pa t mande w, m pa ka di l anyen non mwen m p ap remèt ou. Lè w depanse yon kòb pou yon gason, nan yon fanm ki pa fanm ou, ou sipoze fè tout sa k depan de ou pou lòt moun pa konnen si fanm manje kòb ou, bon ou menm menm ki kanpe k vin joure avè m mezanmi, bon mezanmi m pa t mande w bebe. M pa t mande w bebe. E mawozo l ye wi, e mawozo. Ou vin koze avèk mwen, Bondye fè m avèti afè m e pou mwen l ye. Mwen chwazi moun mwen renmen, mwen chwazi moun pou m pale. Si m di w non m p ap renmen avèk ou, m p ap ba ou l, ou pa gen dwa joure m pou afè m, se afè m li, afè m nan fouk mwen, wi Big Mawozo, afè m nan fann janm mwen. Ou pa ka joure m pou afè m bebe. E pa vre? Ou koze avè m m pa renmen avèk ou mwen chwazi yon lòt moun, afè m, afè m pa m ankò. Moun mwen chwazi a, ou pa ka al mache pale l mal pou al di konsa o manzè se yon bouzen li ye, se yon bouzen, se yon bouzen, se yon bouzen. Ou se sit paske m pa renmen avèk ou. Sa yo se de jès mawozo. Men yon lòt mawozo ankò. Gen de gason, depi yo wè w nan yon relasyon, w ap mache, w ap byen mennen, y ap chèche tout fason pou yo kraze l, pral di, oh, m kouche manzè. M te renmen avèk manzè e m kouche l, nou pa ansanm. Bondye nan syèl la tande. Ou kouche m nou pa ansanm, m ap di moun konsa e paske se 5 segonn ou dire, paske si m pa renmen avèk ou, ou pral mache fè lwanj. M pa renmen avèk ou, w al mache fè lwanj, w ap di l konsa, ah, m te renmen avèk manzè, m te renmen avèk manzè. Lè yon moun mande m pou ki rezon m tande tèl moun te renmen avèk ou, relasyon an pa mache, m ap di konsa, oh, e paske chak lè l ap plimen m se 5 segonn li bay oubyen mwens ke 5 minit ki fè m kite l, paske se mawozo, mawozo ki fè w k ap mache fè kontwòl sou menm, so kite mawozo. Lè mande m pou m devni mawozo, m ap defini mawozo pou nou ankò. M ap defini mawozo pou nou ankò. Epi nèg, lè w gon fanm, w ap sòti avèk fanm nan. W ap sòti avèk fanm nan, pòt machin fanm nan ap antre, ou sipoze fout ouvè l pou li. Lè n ap sòti, pòt kote l pral rantre, ou sipoze ouvè l pou li, paske se gason w ye, aji an tèm gason. Lè ou sòti ou pral manje avèk yon fanm, chèz li pral chita, ou rale l pou li, paske w se yon gason. Mwen pa fè l. An palan de sa, m ap ban nou yon ti blag wi, timoun. M t ap sòti avè ti pitit la yon fwa. Chak lè m rive devan pòt machin nan, m kanpe, m pa janm fè okenn jès menm. Li di m konsa, gon lè l ap kite m kanpe la, si m pa vle ouvè pòt machin nan pou kont mwen. So, mwen kanpe, m kanpe, m kanpe, m kanpe yon lè pou m ale, m al sòti. Ou pa konnen misye leve l ale, l antre anndan machin nan, li pa ouvè pòt machin nan pou mwen, li pran machin li l ale. M kanpe la, m fè kòlè, m tounen bak lakay mwen, li pa ouvè l pou mwen. Men sa se yon bèl jès li ye, m santi m kontan lè m ap sòti avèk moun mwen pou ouvè pòt pou mwen, pou ouvè pòt machin nan. W ap wè gason, moun blanch yo, yo ap sòti avèk ou, yo ouvè pòt machin nan pou ou, yo make sure w antre anndan machin nan, yo fèmen pòt la. Lè yo rive kote yo prale ankò, pou yo desann, pou yo pase nan bò pa w la, pou yo ouvri pòt machin nan pou ou. Sa yo se de jès nèg ki jènjan. Pa gen ba, m renmen nèg ki jènjan anpil, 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 anpil. Yeah. So, pou m tounen sou lòt sijè a pral pi bèl, pou nou tounen paske m gentan fè depase. Ya, nou gentan depase tan nou dwe depase. Nèg Pòdepè, kite mawozo. W ap tande nan zòn kote nou rete, anpil fanm ap di yo pa bezwen nèg Pòdepè. M di nou konsa, si yo ta di m chwazi 2 zan prizon nan penitansye pou m gen kowona, oubyen pou m marye a yon nèg Pòdepè, oubyen pou m fè 3 mwa renmen avèk yon nèg Pòdepè, m t ap chwazi 2 zan prizon. E 2 zan prizon penitansye avèk, m t ap chwazi kowona a tou, tank pou m marye avèk yon nèg Pòdepè, paske nèg Pòdepè son, nèg Pòdepè, lè w gen kowona, kite m di w kijan nèg Pòdepè ye. Lè ou gen kowona, ou gen dwa sove nan kowona, ou gen dwa chèche vye remèd ou fè, ou sove ou pa mouri. W al penitansye, w ap pase mizè, ou gen dwa pa mouri. Men nèg Pòdepè a, tonnè kraze m, m garanti w a 100 pousan, depi w marye a yon nèg Pòdepè, w ap mouri. Depi w marye a yon nèg Pòdepè, w ap mouri. So, si yo di m chwazi ant kowona avèk nèg Pòdepè, m ap tante chans mwen nan kowona, paske m deja konnen aprè kowona, depi m pa mouri, m chèche remèd, m ka viv. Men nèg Pòdepè a, pa gen garanti, cheri, w ap mouri depi w marye avèk yon nèg Pòdepè. E pa kòmsi se bat yo pral bat ou non, stress sèlman, nou konnen stress se yon bagay ki touye moun, y ap stress ou, y ap touye w. Y ap fè w pale, y ap touye w. Y ap touye w. Mawozo, y ap touye w. Mwen se fanm Pòdepè m ye, m di nou sa. Non, m pa ka di, m di pitit, m pa ka di non. Moun k ap mande m kiyès ki pitit la, m pa ka di nou non pitit la. Wi, m ap oblije chwazi. M ap chwazi kowona, tank pou m chwazi yon nèg Pòdepè. Men m pa di si yon nèg, m pa di, pa mete pawòl nan bouch mwen non, men si yon nèg Pòdepè vin koze avèk mwen, ou lonje m lajan, m ap di w, depi m pa mande w ban m kòb la, m ap pran l, paske kòb yo p ap touye w, paske se ou menm avèk men pa w ki pran l. Ou pran l ake men pa w ban mwen, m ap pran l. Wi, m ap pran l. Fò w kite mawozo. Ale larivyè te fè. Ti pitit la, yeah, ti pitit la cheri. M pa ka di non an, ti pitit la, li la. Yeah, Arly Lavie te fè yon chante blofè. W ap di konsa, ou gen sesit, ou gen sela, ou gen sesit, ou gen sela, ou pa genyen l vre, epi lè ou fin kenbe w, mwen depi m kenbe w ap bay manti, m ap avili w nan pami tout moun paske ou ka bay verite. Lè yon gason vin koze avèk mwen, mezanmi, ou pa vin koze avèk mwen nan menm jou vin koze a pou w ap al pran swen m. Ou pa bezwen di m ou posede sa, ou posede sa, pandan ou pa posede l non. Vini, vin ofri m tèt ou. Ofri m tèt ou. Lè w ofri m tèt ou a, n ap vin pale, vin prezante w, prezante w a sa ou genyen. Pa bliye pa gen anyen yon moun bezwen ou pa ka travay pou li. Travay pou fè l, aprè sa nou ka travay pou achte kay, pou achte machin. Men yon sèl bagay m ap di w, eskize m wi, lontan lè m te piti, lè m ap fè gaz nan machin mwen, lè yon nèg apye, li vin koze avèk mwen, li mande m si l ka mennen m sòti pandan m kanpe nan kot m ap fè gaz la. M mande w si se sou bekàn ou oubyen si se a de pye ou pral mennen m sòti a lontan. Men kounye a m pa konsa. Moun nan gen dwa pa gen anyen l vin koze avèk mwen, men pa bay manti, di n posede sa, n posede sa, n posede sa. Nou mèt joure m si se yon fanm mwen ye, yes, m se yon fanm. Moun sa k ap mande m si se yon fanm mwen ye, ou menm ou gen dwa yon fanm. Depi m gen tou a nan fann je mwen, m se yon fanm. M gen tou, m gen tete, m sanble yon fanm, wi, m se yon fanm. Yeah, m pa yon gason. Gen de kalite moun nan peyi a. Gen fanm, gen gason. Nèg, moun sa w wè k ap pale, e moun sa yo k ap pale a, e nèg Pòdepè yo ye, paske yo konnen se verite. Men imajine w pou wè, èske l pa mawozo vre? Nèg la vin koze avè w paske w pa renmen avè l, l ap mache joure w nan tout peyi. Èske se pa yon jès mawozo l ye? Nèg la ap koze avèk ou, ou pa mande l kòb, li ba w kòb paske w di w p ap renmen avèk li, li mande joure w. Èske se pa yon mawozo? Men mezanmi, lè moun gen rezon, mezanmi, kontante di moun nan gen rezon pou nou bay moun nan rezon, n ap vin joure anba live la pandansetan nou wè se verite l ye. Men mezanmi, nèg Pòdepè gen konsyans tou. Gen konsyans, se yon jès mawozo l ye. E pa kòmsi se chèche m ap chèche, se yon jès mawozo l ye. Tank pou moun nan ta di m ale, mèsi, m pa t konnen si te bagay m a chanje non, non vin joure. Vin, mwen m pa pale avèk nèg Okay, nèg Okay nan tristès kounye a la a, men m tande yo di anpil, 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 anpil move bagay de Okay, epi m gen yon moun pa m mwen te konnen ki marye a yonn, l ap moute lesyèl pa do, lè manzè kite avèk misye, misye manzè fè 2 mwa l ap bwè, l ap sou tèlman l kontan, l ap fete. So m pa konn twòp de moun Okay, men m tande moun yo di moun Okay pi mal. Moun Okay pi mal, pi mal, pi mal, pi mal ke sida. Eskize m wi nèg Okay. Mwen m pa konnen twòp de yo non, e sa m tande. Mwen m deja konnen. Eskize m si m di nou sa, yon nèg ki sòti Pòdepè, yon nèg ki sòti Okay, m pa bezwen de nèg sa. Nèg Pòtoprens lan m pa bezwen, konn sa k fè m pa bezwen nèg ki Pòtoprens, paske m pa pral Pòtoprens pou y al touye m. M pè mouri, m pa pral mouri. Nèg Okap, yo di yo bat fanm, yo twò jalou. So, men nèg Okap mwen cheri. Nèg Okap konn kijan yo pran swen fanm mwen. Anpil, anpil, anpil. Men y ap ba w ti baton ou, y ap fè sa, ya. Yeah, so. Non, e m poko konn twòp de yo, non m poko. Ye, non, ann pale de lòt bagay. Ya, mesye yo ki te mawozo, silteplè, ou pa posede sa, pa bliye, w al koze avèk yon fanm, ofri. Men, jan menm jan lè n ap al devan Bondye, n ap di nou pa gen anyen, nou vini jan nou ye a, l ap pa aksepte nou, n al koze avèk fanm nan, prezante tèt nou jan nou ye. Nou pa bezwen pral bay manti. Oh, mwen se yon doktè, e mwen gen kay tèl kote, m ap kondwi tèl machin. Tankou mawozo sa k ta ban m manti l ap kondwi Mercedes, e poutan e lwe l al lwe. Ou menm ki pèdi kòb ou. Premyèman, ou pa jwenn yon ti bo, ou pa plimen, ou pa jwenn anyen, epi ou kite travay ou paske ou vin wont. Mezanmi, parèt tèt nou, parèt jan nou ye, nou pa bezwen ap nan bay manti. Gen kèk ti manti m di nou, oh. Gen kèk ti manti m di nou, nou ka ba yon fanm le jou fanm nan aksepte reponn nou, fanm nan aksepte reponn nou, nou bay fanm nan verite, di cheri, m te tèlman anvi gen w, men tèl bagay m te di w ki pa t verite. Fanm ki gen konprann nan, ap ok, moun nan t ap vin koze avè mwen, si l te di m sa, m pa t ap aksepte. Fò medam yo tou, fò nou gen konsyans. Si l te di m tèl bagay, m pa t ap aksepte li te di m tèl bagay, men li gen ase kouraj pou l vin kanpe devan m, lè m fin reponn li an, li gen ase kouraj pou l kanpe devan m pou l di m konsa, men manti l te ban mwen, men manti l te ban mwen. Lè sa a, medam, gen kouraj pou nou padone yo, paske se pa tout gason k ap gen kran pou kanpe devan w ki pou di w konsa, men manti l te ba w, men manti l te ba w, gen kran. So, ann pale de mesye yo retire kò nou. Gen mawozo toujou, but m te bezwen pale de de bagay, n ap tounen avèk lòt lis la. E jodi ki jou, jodi mèkredi, vandredi, si Bondye vle, sou paj Mali Royal la, menm sou paj regilè mwen, pa sou fanpage la, n ap tounen sou paj Mali Royal la. Ann pale de dyaspora ann Ayiti yo. Hey, hey, bagay sa a pase. Bon, m kreye yon ti gwoup, se pou mete plezi. Gwoup sa tèlman gen moun, like, gen limena ki manje kòb mawozo, gen sezi kounye a la, gen yon nouvo bagay ki sou gwoup mwen an, se dyaspora ki ann Ayiti k ap manje. Mwen menm moun sa ki, oh! Oh, Renette ma chérie, mwen m pa konnen de yo non, yo di nèg Okay, li di m nèg Okay chè, bon bagay, mwen m pa konnen, m pa, on sèl moun tande k pale de yo devan mwen, epi m toujou tande anpil moun sou entènèt la ap pale de yo, yo klouwe pye kabann. Bon, gon moun ki sot esplike m lè jan nèg Okay fè kay pou fanm kounye a la, avan yo fin fè tout pati nan kay la, yo tou mete mèb anndan l, yo fè on ti pòt tou piti, e pou si yo kite avèk fanm nan, pou fanm nan pa ka pran mèb yo, fanm nan ap pran mezi rad li pou l ale. E sa m tande, m pa konnen si se vre, si se pa vre, m pa ka bay plis bagay sou li, m pa konnen. Mwen m pa konnen non, e sa m tande, e mezanmi m di nou m pa konnen anyen de nèg Okay. Ok, ann pale de dyaspora. E an Ayiti gen anpil, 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 anpil dyaspora. Medam, nèg Latibonit, moun ki mande nèg Latibonit la m tande, ok. Yo di nèg Pòdepè mawozo, nèg Atrèl mawozo, nèg Pòtoprens vagabon, nèg Jakmèl p ap benyen, nèg Okay klouwe kabann, nèg Okap bat fanm pou manje, nèg Gonayiv renmen mande fanm. Se sa m tande. So, tout nèg yo, yo konnen. Nou tande, wi. Nèg Pòdepè mawozo, nèg Atrèl mawozo, nèg Pòtoprens vagabon, nèg Jakmèl p ap benyen, nèg Okay klouwe pye kabann, nèg Okap bat fanm pou manje, nèg Gonayiv renmen mande fanm. Se sa m tande yo di. Mwen menm m pa konfime l non, mezanmi. M pa konnen. Wi, m pa konnen. Pou fanm yo, m pa tande yo di. Pou fanm yo, m poko tande yo di anyen mal de fi Pòdepè. E fanm Pòdepè yo, m poko tande yo di anyen mal de fanm Pòdepè, so. Good job. Fanm Gonayiv, m pa tande yo di anyen mal de yo non, yo di yo renmen piman nan manje. Fanm Pòtoprens, tout moun konnen yo di yo gen pye lejè. I don't know. Nèg fanm Okap, yo dirije. Wi, e sa m pa konnen. Fanm Okap, m tande yo di yo renmen dirije. So, ann pale sou dyaspora. Se a live aswè a, e pa kòmsi live nou vin bay konsèy, m just vin eksplike nou. So, gon anpil, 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 anpil dyaspora ki sou gwoup mwen an ki rele Jere m Ma Jere w. Medam, medam koute, medam ki anba live la, pote atansyon nou paske nèg Gonayiv renmen mande fanm, nèg Gonayiv renmen mande, nèg Gonayiv mande vre wi. Lè m nan kolèj m pral lekòl, gon ti gason Gonayiv k ap vin, ki vin koze avèk mwen. Le premye jou l vin koze avèk mwen, l ap travay wi. Li vini l di cheri m renmen ou, but m ta renmen w peye telefòn mwen pou mwen pou m ka jwenn fason pou m pale avèk ou. Yo mande vre, nèg Gonayiv mande anpil, anpil, anpil. Kote n wè nèg Gonayiv ye la? Nèg Gonayiv se mande, mandyan yo ye. Tèlman yo mande. Wi, nèg Gonayiv mande. Yeah. Sa bon nou mèt kwè m. Yo mande anpil. Tan yo mande. Wi, nèg Gonayiv, bon bagay, men nou mande, nou mande, nou mande. Nèg Gonayiv pa mawozo, men yo mande anpil. So, dyaspora, dyaspora ki an Ayiti, medam, silvouplè. Medam, silvouplè, pran prekosyon. Silvouplè, silvouplè, sa m pral di a, e pa yon bagay ki pou nou pran an jwèt, se yon bagay ki serye li ye. Peze ti kè yo pou n ale, nou rete 10 minit ankò. Depi n pa peze yo, m ap antre nan telefòn nan, m ap fè gwo kont avèk nou paske nou gen tèt di twòp. So, medam, pran prekosyon. M p ap jwe. Pran prekosyon e avèk dyaspora ki an Ayiti sa yo. Gen 5 medam sou gwoup mwen an ki viktim deja. M p ap lonmen non. Gen 2 nan yo ki te di m, yeah, ou mèt fè l paske yo viktim de sa. Yo di m mèt fè live la, mwen mèt pale sou sijè sa pou nou menm ki poko pran ladan l lan pou nou ka pote atansyon. Gen yon pakèt dyaspora ki rete an Ayiti ki poko janm vwayaje nan peyi yo. Gen dyaspora ki poko menm, ki Ayiti ki poko menm monte avyon yon jou nan peyi yo. Ki pretèks ou konnen yo itilize? Yo itilize yon pretèks kounye a la a, yo monte Ayiti, m pa konnen kijan sa posib, kijan nou fè kite mesye yo manje kòb nou nan eta sa a. Y ap di w yo monte Ayiti, e kanè, yo gon kòb sou kont yo, kòb la bloke sou kont yo. Si yo ka, si w ka voye yon ti kòb pou yo sou MonCash tèl moun, pou yo ka pran machin, pou yo ka fè sa, pou y ale nan labank lan, pou y al debloke kòb la. Gen youn ki bay yon manti, ki di konsa l ap travay anbasad ameriken nan, amerikèn nan, li rete Texas. So, l ap travay pou moun anbasad yo. Ya, nèg Jakmèl p ap benyen, yo di nèg Jakmèl salòp anpil, e sa yo di m. Yo di yo vrèman salòp, yo pa renmen benyen. So, e pa mwen ki di, se moun ki di. So, misye bay ti dam nan manti. Wi! Misye bay ti dam nan manti, li di konsa li rete Texas, l ap travay anbasad, yo ba l 3 mwa vakans. Yo ba l 3 mwa vakans, epi li nan 3 mwa vakans sa, li pa vle rete isi, li monte Ayiti, li rete Pòtoprens. Imajine w pou Pòtoprens nan eta parèy li ye la, pou yon dyaspora sòti isit, men medam, nou sipoze itilize may nou tou. Pou yon dyaspora sòti isit pou monte Ayiti nan tan peyi sa, espesyalman Pòtoprens, pou l al fè 3 mwa Pòtoprens, travay li ba l vakans 3 mwa, l ap travay anbasad. 3 mwa. Yo ba w vakans 3 mwa baz. Ou sou gwoup mwen an, misye menm itilize non m. Misye itilize non m avèk Marlie se bon zanmi paske sou gwoup nan nou ye. Li itilize non m pou l ka manje kòb timoun moun yo sou gwoup la. Men yo dwe manje l tou paske sa a se vòlè li ye. E fanm ki gen dwa manje kòb gason, gason pa ka ap manje kòb fanm konsa. So, misye ap travay anbasad, yo ba l vakans pou 3 mwa, li pran vakans 3 mwa l al pase l Pòtoprens. Marlie konnen l. Baz, m pa rekonèt ou non cheri. Menm bonjou nou pa gen yon jou. So, l ap mache, li manje kòb 4 fanm sou gwoup la, epi gon lòt dyaspora ankò ki manje kòb yon lòt fanm, sa fè 5 fanm. Epi, l ap mande pou l al rankontre, se paske moun ti medam yo tou, lè yo fin depanse kòb la, yo mete entèlijans yo deyò, yo vin mande, èske w konnen tèl moun, èske w konnen tèl moun, m pa konnen, ou sou gwoup mwen, ou antre sou gwoup la, sa m pa konnen, m pa konnen w, nou pa pale, pis paske w wè non Marlie a, sa pa vle di w konn Marlie. So, lè yo fin manje kòb nou konsa, yo mande nou pou rankontre, nou sipoze fèt atansyon. Nou sipoze fè atansyon paske nou pa konnen si se pa yo menm k ap mache kidnape moun, nou pa konnen anyen de yo, nou pa k ap di konsa pou yon nèg di nou konsa li se yon dyaspora k ap travay anba pou anbasad epi kounye a la li monte Ayiti yo ba l vakans pou 3 mwa, epi pou se nou menm nèg sa ap voye mande li bloke pou voye kòb pou li sou moncash epi nou gen kè nou pran kòb sa la, ebyen, e anpil medam wè k ap, nèg fo dyaspora sa yo manje kòb yo a, ka se medam k ap plede manje kòb dyaspora nan lòt peyi gratis e pou granmesi, epi an ven, di jan ven, kounye a la a Bondye fout pini yo, Bondye fè yon lòt dyaspora manje kòb yo, men dyaspora k ap manje kòb nou an se Ayiti dyaspora yo ye, ansanm avèk nou. Men menm lè bagay la gen plezi ladan li, li ka gen, li ka vin vrèman serye. So moun sa yo nou pa konnen ki moun yo ye, lè nou fin voye kòb pou moun nan kounye a yo pran randevou avèk nou, kote yo ban nou pou nou pran randevou a, espesyalman Pòtoprens, yo ka kidnape nou, yo ka touye nou, yo ka fè kadejak sou nou, anpil bagay yo ka fè. So, nou sipoze fè pridan avèk fo dyaspora sa yo paske gen anpil fo dyaspora sou paj mwen an. Premyeman, moun nan di, wi, nèg Senmak bouzen, nèg Senmak pye lejè, bouzen, bouzen paske yo pa gen. E moun nan di w konsa yo fout li 3 mwa vakans. Mwen menm m pa konnen anyen isit non, m travay. Menm yon fanm ki akouche, lè w ale, e nan, m pa konnen si yo gentan chanje sa kounye a, se 6 semèn, yon mwa avèk 2 semèn yo konn ba ou pou rete, pou pran swen kò w, pou w tounen travay. Si tankou yon gason ou ka pran 3 mwa vakans lan, wi, si ou gen madanm ou, li ansent, li akouche, se sezaryèn li fè, e depi ou marye, maryaj ou legal, w ap pote papye maryaj ou nan travay ou, madanm mwen fè sezaryèn, se mwen k pral pran swen li, men m bezwen 3 mwa pou m rete lakay mwen pou m pran swen li, y ap peye w nan sans sa a. Men moun nan pa gen timoun, li pa gen okenn emergency pou l di w konsa li pran vakans 3 mwa l al Ayiti epi nou kite moun sa yo manje kòb nou, enben se espre nou fè. Kè m pa fè mal pou kòb nou yo manje a non. Senpleman, men si m tande nou mouri, kè m ap fè mal, pa al plede, al rankontre avèk dyaspora k ap di nou konsa y al fè 3 mwa ann Ayiti paske isit twòp sesi, isit twòp sela, se manti y ap fè, espesyalman nan tan sa n ap viv la. So, nou sipoze fè atansyon. Menm si yo manje kòb nou, m pa kè paske anpil nan nou, nou manje kòb gason an ven tou. So, si yon nèg fè yon ti kou manje kòb nou, reziye nou, men pa al rankontre avèk fo dyaspora sa yo pou mwen, silteplè. Si nou wè moun nan gen ka ban nou manti pou l manje kòb nou, kounye a lè n al rankontre avè l, kisa, ok, imajine pou wè l gentan di w se yon dyaspora li ye, epoutan l pa dyaspora, se nan vakans l ale. So, si se yon moun ki t ap mete nan tèt li, ki t ap renmen avèk ou pou l te fè yon bagay serye, n ap al renmen, n ap serye, li pa t ap janm ba w manti di se yon dyaspora li ye, paske l konnen w pral konnen. So, si w wè moun nan ka ba w gwo manti sa, se paske l pa bezwen w pou fè yon bagay serye. Nou menm tou, nou sipoze itilize mwayen nou, pa ale kote pou al nan rankontre avèk moun, paske di yon moun ou se yon dyaspora pou al fè moun sa depanse kòb nan ou, e pou nou renmen, pou nou sesi, pou nou sela, lè moun sa vin konnen se nan mizè w ye, menm jan avè l ann Ayiti, moun sa ka rayi w, l ka menm fè w bagay ki mal. So, si yo di nou sa, nou gentan wè moun sa se bezwen l pa bezwen nou, pa ale nan rankontre yo, e pa ale, pa ba yo kot, pa di yo kote nou rete, pa al rankontre yo. Lajan pèdi se kò ki fè mal. Medam yo manje kòb gason yo anpil deyò a, menm si e fanm mwen ye. Kote verite a ye, fò m pale verite a. Medam yo manje kòb gason anpil. So, si yo gentan manje ti kòb nou, reziye nou, e bay dèyè nou de tap, reziye nou ak pou kòb la k pèdi a, silteplè. Mwen ankouraje nou pa al plede rankontre fo dyaspora sa yo, paske yo ka kidnape nou, yo ka touye nou, yo ka fiziye nou, anpil bagay ka fèt. Kè m pa fè m mal pou kòb nou yo manje a non, men si m tande, lè m gade m pa janm tande nou sou gwoup la, lè m ap mande kote entèl, kote entèl, pou yo di m konsa, oh, yo te kidnape l, yo te touye l. Pa pran nan fo dyaspora yo pou mwen, silteplè. Moun nan pran 3 mwa, 3 mwa, 3 mwa vakans. Kote l ap travay anbasad, like anbasad ba l 3 mwa vakans? Men ok. 3 mwa vakans, yeah, sure. Men ok, se sa m te vin di nou, medam. Faites attention, faites attention. Fo dyaspora sa yo, espesyalman peyi a di kounye a la, e lajan yo bezwen. Mesye yo, eskize m, moun nèg Pòdepè yo, e pa mwen k fè l. M di nou e fanm, nou pa ka di m pa pral Pòdepè, e fanm Pòdepè. M konnen lè m al Pòdepè nou ka bat mwen, men m ap parèt pou nou tou prepare fanm Pòdepè m ye. Men nou dwe chanje, nou konnen m renmen nou, nèg Pòdepè gen frechè. Si se pou sa yo frechè, men si se pou sa yo ti mawozo yo, yo p ap manke w nan ti mawozo yo. Non, yo p ap manke nou nan ti mawozo nou. Se sa m te vin di nou, mèsi a tout moun ki te anba live la. Pa bliye m di nou konsa, moun k ap pale ki di yo Mali pa bay sipò li, yes mwen bay sipò mwen, mwen gentan bay sipò mwen avèk anpil moun sou gwoup mwen. Epi dimanch si Bondye vle, kòm m tande y ap bloke moun, yo pa vle moun antre Okay. E dimanch si Bondye vle, mwen ap deplase 3 moun ki pou al reprezante mwen pou ale nan ti zòn andeyò kote m tande moun pa menm ap panse de yo, pou al pote patisipasyon pa mwen nan jan m ka bay. Menm si m ka bay 15 moun, 20 moun yon bagay pou yo manje, n ap fè l. Bay piti pa chich. So, mèsi, mèsi. Si ou ta bezwen bay sipò ou, ou ka bay sipò ou, n ap deplase moun yo dimanch si Bondye vle pou al pote ti èd pa nou. E moun pa nou yo pa fè foto moun yo, yo pa fè videyo, yo pa bezwen, nou pa bezwen al nan fè wè nan sesi nan sela. Se bay la ki konte, Bondye wè m bay la, li konnen kè mwen, so nou pa bezwen nan fè foto nan anyen pou ap al sal imaj moun yo pou granmesi. So, adios. Bye. Tout sa moun fè soti a lòt peyi. Yeah, verite. Yeah, mwen m di w. Kè m pa fè m mal pou kòb yo ap bay. Yeah, kase twòp lajan gason yo manje epi gason yo ap tire, you know, Bondye fè l yon jan. Men, m pa ta renmen pou yo mouri, pou y ap al nan rankontre mennaj sa yo lòt kote. M pa ta renmen pou yo mouri. Paske gen moun ki ka fè yo mal. Mesye yo ka fè yo mal. Gade. Ki jan nou pèdi Eveline Sincère. So, medam, fè pridan avèk dyaspora, paske dyaspora sa, yo bezwen lajan fè tout bagay, dyaspora Ayiti. So, wi, kesyon an te di konsa, èske nou konnen Ayiti gen dyaspora? Wi, Ayiti gen dyaspora. Èske nou nan lis mawozo yo? Kèk ti bagay m sot di la, depi w konnen w konn fè yo, menm si se an kachèt, ou pa janm di moun sa, wi, ou se yon mawozo. Epi nou gen, lis la long, lis mawozo a li long, n ap tounen bak vandredi si Bondye vle, pou nou vin pale nou plis de mawozo. Lis mawozo a li long, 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 nou p ap janm ka fin pale de li. E nan sèl live, l ap pran nenpòt 3, 4 live. So, branche avè nou vandredi si Bondye vle, sou paj Mali Royal la. Gen, nou konnen m gen 2 paj, Mali Royal e Mali Royal fan page. So, n ap tounen mèkredi, vandredi si Bondye vle. Kisa m toujou ap kontinye di mèkredi? So, au revoir, mesye yo. Mete gason sou nou. N al koze ak yon fanm, fanm nan di nou non, ba l vag, ok? Nou pa bezwen ap al nan joure paske afè moun nan pa li bay moun li vle. Ou vin koze avè m, ti koukoun mwen pa m. Si m gade m chwazi w, m di, a, m pa nèg sa, e pa nèg ki pral jwe nan chat mwen an. E chat mwen li ye, pou mwen li ye, nan fant janm mwen li ye, m gen dwa di w non, m p ap ba ou l. So, ale w, sa pa vle di pou rete la pou w ap joure m pou sa, pou w ap mache di m se bouzen, m se sesi, m se laba. Si m te bouzen, m t ap ouvè pye m ba ou, malgre m pa renmen w pou w te koupe m. Men m pa fè l. So, vin koze avè m, di w non m pa renmen avèk ou, bay vag. Ou pa bezwen nan joure gason, e gason pa konn joure, fanm ki konn nan mache joure. Bebe, yo, eskize m, wi, eskize m, e pa joure m, e pa joure m joure w, non, e verite, e sa yo fè cheri, e pa eskize m. Nèg Pòdepè m di w nou toujou byen fre, nou sesi, men, bebe. Imajine w pou wè nèg la vin koze avè w paske w pa renmen avè l, li gen 8 mwa l ap mache joure m. 8 mwa wi l ap mache joure m. Poutèt m di l non m p ap renmen avèk ou. On nèg vin koze avè mwen san m pa mande w lajan, w ban m lajan, aprè sa w ap mache joure m. E ou menm ki ban mwen l. Wi, e ou menm ki ban mwen l. E ou ki ban mwen l. E ou menm ki ban mwen l. M t al nan yon bal, ban m ban nou dènye ti bagay sèk ki te pase. M t al nan yon ti bal, mwen premye ti bal m ale, m rive deyò a, m kanpe kot pou peye a, m ap panse, e m ap panse, koute wi, m ap panse pou m wè si m antre, paske m te di m pa t ap janm al nan bal nan lavi mwen. M rive la, m ap kalkile, m ap di, ou kwè se yon bon ide li ye, m ap panse, panse, panse. Ya, m ap panse pou m wè si m antre, epi gon nèg ki vini di m konsa, eskize m wi, èske m ka peye pou ou? M di wi! Ou mande m si w ka peye pou mwen, m di wi, li peye pou mwen, m antre. Lè m rive anndan an, li mande m ankò, m kanpe wi, koute sa m ap di nou an wi. Li mande m èske l ka achte yon bagay pou mwen pou m bwè, m di l wi, men m ap gade sa l ap achte a, m pa vle l mete vye bagay nan ji pou l ban mwen pou l fè m dòmi. M di wi, l ka achte l pou mwen, so li achte l pou mwen, m bwè l. Apre sa, lè l fini, e apre yon bon ti tan, li vin bò kote m, li mande m èske m ka danse avè l. M di non, m p ap danse. Li di, o, e kòb mwen an m te peye pou antre a, e kòb mwen an m te peye pou m achte bagay pou bwè a. M di, cheri, èske se pa mande ou mande m si ou te ka peye pou mwen? Li di m wi. M di, enben, ou mande m si ou ka fè yon jès avèk mwen pou peye pou mwen? M di wi. Ou mande m si ou ka fè yon jès avèk mwen pou achte yon bagay pou mwen pou m bwè? M di wi. Ou mande m si ou ka danse avèk mwen? M di w non. M di toule twa sa yo, lè ou te mande m yo, m gen chwa pou m di w wi oubyen pou m di non, paske se yon kesyon ou poze m, m gen dwa di w wi, m gen dwa di w non. Li di m konsa, o, poukisa k fè m di l wi pou l peye kòb la pou mwen epi wi pou l achte bagay la pou mwen, m bwè, paske, epi m di l non pou l danse a? M di mwen granmoun, m fè desizyon m. Wi, ti koukoun an pa m, ya, ti koukoun an pa m, m bay moun, moun vle bay ti koukoun mwen, m ba li l. Si m di m pa p renmen avè w, pa joure m pou koukoun an. Si Bondye te vle. Si Bondye te vle ban nou koukoun, li t ap ban nou koukoun, ti koukoun an pa m, ti koukoun an m devan janm mwen. Mwen bay moun mwen vle ti koukoun mwen. Koze avèk mwen, m di w non. Yeah. So, koute non. So, li mande m si l ka peye pou mwen, m di wi. Li mande m si l ka achte yon bagay pou mwen, pou m bwè, m di wi. Li mande m si m ka danse avèk li. M di non, m p ap danse avèk li. So, li mande m, oh, poukisa k fè m kite l peye pou mwen pou m antre? M di m pa t mande w peye. M pa t mande w peye, ou menm ki mande m si w ka peye pou mwen. M pa t mande w pou achte bagay pou mwen, m bwè. M di l konsa, depi moman m sot lakay mwen, mwen menm ki kondwi machin mwen pou kont mwen, m sot lakay mwen pou m ale la, m te deja konnen m ap prale pou kont mwen, m te gen kòb mwen pou m peye, m te gen kòb mwen pou m achte sa m bezwen. Ou nice, ou vle fè yon jès, ou fè yon jès, m di w mèsi. Sa pa vle di paske w peye pou mwen an, otomatikman w peye pou mwen, otomatikman w peye pou mwen pou m antre a, epi m gentan dwe w danse. Non cheri, m pa dwe w danse paske m pa t sot lakay mwen avèk yon entansyon nan tèt mwen, m pral danse avèk tèl moun. M pa t menm konn si moun sa t ap la, m pa rekonèt ou. So, ou peye pou mwen, ou fè yon jès, ou fini. So, si ou wè misye se pa yon mawozo l ye, paske m di l non, m p ap danse avèk li an, si pa t gen moun la, m te ka menm tonbe, misye vire, gen lè mesye yo wè jès la deja, e lè yo wè jwèt k ap jwe a, yo vin pre. Lè m di misye non, m p ap danse, m di l, m pa t mande w pou te peye pou mwen, m pa t mande w pou te achte bagay pou mwen, m bwè, se ou menm ki te ofri m avèk pwòp volonte pa w. Mwen menm mwen di w wi. M pa t vle fè w wont, men lè w mande m danse a, m se yon moun ki vrèman rayisab nan sans sa a. Pou yon nèg pa nèg mwen, m pral danse avèk ou, m pral kite w pral vire bouk sentiwon nan, pral peze bouk sentiwon sou anba ti vant mwen, non. E nèg mwen ki pou peze bouk sentiwon sou anba ti vant mwen, menm nèg pa mwen an menm, lè n ap danse, lè w ap gouye depi w peze l, li fè m mal, m ap di w cheri, li fè m mal, paske m sansib pou kò m, m se yon fanm ki pè doulè, m pa ka pran doulè. Nèg la, lè w tande yo pa nèg ou konsa lè y ap danse, y ap peze bouk sentiwon yo anman, pou vin peze anba ti vant ou, non cheri, nèg pa m ki gen dwa sa, ou pa gen dwa sa. So m di w, m p ap danse, I don't care, moun ki di m pa bon, I don't care. So, kite moun pale, pale n ap pale. So, lè m di misye m p ap danse avè l, misye pran men l konsa, m wè l pran men l, mwen m panse se lanmen l pral ban mwen pou l ale, epoutan se yon kalòt li tire. Pandan l tire kalòt la, te gen yon lòt bredjenn bò kote l, nèg la kenbe men l konsa. Kenbe men l byen di, m wè men nèg la fè konsa, m tèlman sezi, depi tan m wè sa tèl anpil nèg fonse sou li, se sa m renmen nan nèg Orlando, depi w mawozo, depi w al leve men sou yon fanm nan pwogram w ale, fanm nan pa fanm ou. Lè se fanm ou li ye w ap bat li anndan pwogram nan, y ap rale kò pou yo kite w bat li, si l al danse a lòt nèg, l al fè w wont, y ap kite w bat li. Men depi yo wè se yon fanm ki vini nan yon pwogram, poutèt ou mande danse, w al, fi a di w non, w al nan goumen avè l, yo tout ap fè pil sou w. Lè m gade m wè sa atè a, m wè mawozo a. Yo bat li byen bat paske w se yon mawozo, yes, ou se yon mawozo. Wi, ou se mawozo. Ou depanse kòb pou mwen, ou peye pou m antre, m pa t mande w cheri kè. Ou fè yon jès ake Mali, Mali apresye jès la, men bebe, nou p ap danse, ou pa pral gouye sou anba ti vant mwen. Non. Pral peze bouk sentiwon nan lonbrit lan, no papa m. No bebe, Dios mío baby, no. So, oh, moun ki te di m te di non, m te mande l. Bon, m pa mande ou, non bebe. Non, non cheri kè. No amor. No can do. Non, non papa. Hein? So, depi tan yo bat li byen bat, epi yo ede m soti deyò a, m pran machin mwen m ale, sa se yon mawozo tou. Moun ki kote nou konnen l ye, nèg Pòdepè. Nèg Pòdpè. Men sa nou mawozo. Non, lè m ap soti timoun m toujou gen kòb mwen. Menm si nou wè m pa pote valiz, m di nou sa, mennen. Telefòn mwen, m toujou retire li. E m pran m mete, m toujou gen kat mwen la. Kat mwen toujou la, w ap toujou wè yon 20 dola oubyen yon 50 dola la pou si m pase kat la, pou si l pa travay, m pa janm soti sou kont gason, pou gason pa vin fè frekan avè m. Men si w ofri m yon bagay cheri, ofri m li, m ap, e menm jan m di w konsa, hey, m ka mete yon ti minit pou ou, di m wi. Paske m mete minit lan pou ou an, sa pa vle di konsa Ou dwe m pou sa. Non, non, ou pa dwe m. E mwen ki te mande w. Si m te di w konsa, hey, m ka mete yon ti minit pou ou ka fè tèl bagay pou mwen, lè sa a, si w di wi, ou konnen ou dwe m yon bagay. Men ou ofri m li, m ap pran l. M ap pran l. Depi Bondye nan syèl la, depi ou ofri m li, m ap pran l. Depi ou ofri m li. Yeah, I will. Alright, bye. So, nou fini kounye a la. Vandredi se n ap fin ban nou lis mawozo, paske gen anpil bagay m bliye. N ap fin ban nou. Oh, ouais. Thank you. Thank you. Thank you. And thank you. Thank you. So, n ap fin pale sou lis la. Lè m fin pale avè nou, m vin di nou bagay, pa rayi m rayi nou, nou pa bezwen joure m. Si m, gen bagay nou pa konnen, gen bagay nou fè nou pa konnen, men depi m ap leve, m gen frè, m gen kouzen, m toujou tande yo di konsa, ou pa gen dwa fin bay yon fanm yon bagay epi pou ap repwoche l pou sa, pou mande l li back. E konsa. E konsa, oh, nèg Lagonav, gen youn nan, yon moun ki t ap esplike, nèg Lagonav, hey! Nèg Lagonav renmen kriye pou fanm, nèg Lagonav pa dire. Wi, nèg Lagonav pa gen bann, yo pa dire. E sa yo di mwen, yo pa dire epi yo renmen bat fanm pou bòy ki fèt avèk farin manyòk. E sa m tande yo di. E sa yo di de nèg Lagonav. Moun ki di konsa, poukisa m te ba l aksè? Oh, cheri, ou ofri m yon bagay, m ap di w wi, m ap pran l. E man, ok, ou fè yon jès avèk mwen. Epi, èske nou konnen lè yon moun fè yon jès avèk nou, li ofri nou yon bagay, se yon derespektan li ye pou di moun nan. Non, non, m pa frekan nan sans sa. M pa yon fanm ki frekan. M rete m rive yon kote yon gason ofri m yon bagay, m ap pran l nan men w pou m pa fè w wont. M pa frekan. Mwen viv Orlando, Florida, moun ki mande m kote m ye la. M pa frekan, depi w ofri m yon bagay, m ap pran l. Men m pa dwe w anyen. Men m bag yon gason pran poto ban m, ou fè m kado yon bag, m ap pran bag la. Pandan m ap pran bag la, m ap di w m pran li, men m pa pwomèt ou anyen, paske m ap vann li. Yeah. Moun k ap joure yo, nou mèt joure. Pa bliye, anpil nan nou, nou Ayiti, nou mete minit, nou vin anba live mwen, nou vin joure sou sa montre ke menm si n ap joure, nou kyè. Gen anpil moun k ap joure tou, yo bezwen m nonmen non nou. Non, nou pa nonmen non moun ki pa enpòtan nan live nou ankò. M te konn nonmen non, wi, men m pa nonmen non ankò. Tata, jan m wè w avèk Big Mawozo ap rep. M wè nou bizi. Nou bizi. Nou bizi. Nou bizi. Ebyen, sa m te vin pale avèk nou aswè a. Wi, nou gen rezon. Se sa m te vin pale avèk nou aswè a. Ok, bye. Mwen bagay ki enterese m. Pral sou sèl. Au revoir. Bagay ki vrèman enterese mwen. Tèt mwen gentan vire. Nou tande mizik mwen pral soti a, dezyèm nan. Dezyèm mizik mwen pral soti a. Ou mawozo, ou son mawozo. Oh yes, ou mawozo, ou mawozo. M ap di nou lòt la. Yes, ou mawozo. Sa son ti pati ladan, non? Gade ou son mawozo. Eh, yo di nèg Okay kloure kabann ba. Non, nèg Okay papa. Bye bye, timoun.